Bon, wi, e la nou lakay senatè Jackito, e ban m di nou egzakteman nan Ti Kanal Pak, dayè se la nou fè ti manje nou, ti bagay. Nou kontan pou nou ansanm avèk ou, senatè. Kwizin nan bon, by the way? Oh, si l pa t bon, nou pa t ap manje la toutan. Wè, mwen ou vin plizyè fwa. Yes. Donk. E, senatè, e dènyeman, e Garry Conille te nan Nòdès, pou m di dans le Grand Nord, e misye ki vizite Codevi dans un premier temps, ki fè yon ti pale ansanm avèk ouvriye yo, men pa la swit ki parèt sou kanal la, ki resevwa yon dokiman epi ki ale ki pa di anyen. Kòman w wè sa ou menm? Gade, pèp ayisyen dwe konprann sa. Ke l te Ariel Henry, ke l te Garry Conille, ke l te nenpòt kiyès avan ou aprè, opozisyon ou pouvwa an plas. Nèg yo pa genyen Ayiti nan ajennda yo. Nèg yo ap travay pou fè patwon yo plezi, nèg yo gen misyon yo. Se de gouvèneman de tranzisyon, de divèsyon jiskaske patwon yo deside men kisa yo pral fè. Et ce jour-là, on saura exactement de quoi il s'agissait, ou du moins de quoi il s'agit. W ap wè sa byen. Ou wè yo p ap envite m nan afè yo. Ni tou m pa pral nan afè yo. Ou konn poukisa? Se mwen sèl ki diferan. Sa diferans la ye? M ap fè peyi. Ok. M p ap fè yon ti kòb. Lajan pa enterese m. Se pa ke m pa bezwen lajan. Men nèg yo se djòb yo y ap fè, nèg yo ap fè yon ti kòb. Donk yo gen dwa chwazi yonn nan nèg yo fè plis kredi, tankou Garry Conille, bon, gade de kote pou, sa konstitisyon an di pou yon nèg premye minis? Al gade pou wè. Se prezidan an ki pou nome premye minis. Bon, li menm kiyès ki nome l? Se le Core Group. Donk depi Core Group la, apre asasina Jovenel, se Core Group ki nome l, te di se dat. Donk il est là pour régler les affaires du Core Group. Depi kilè Core Group se te zanmi nou? Donk sela ve di ke vre prezans li sou kanal, pase kisa sa, nèg ap fè ti vizit. Paske nèg yo, ou konprann, nou konn Ayisyen renmen bay ochan. Epi lè yon nèg gen tout pouvwa sa, ou wè Garry Conille tankou yon gwo kwokodil nan yon lak. Se moun li pa vle li pa manje. Donk li gen tout pouvwa pou l manje nenpòt ki moun, paske se li sèl kòm kwokodil nan lak la. E ou pa wè tout Ayisyen konfòme yo, tout nèg ap chèche yon ti djòb, tout moun ap nome direktè. Ou konprann, tout moun gen. Men, jodi a nou wè kanal la, n kab di divize an 2, e byen ke yo remèt yon dokiman ki gen a wè avèk kanal la. Nèg yo gagote sa ke mwen menm mwen te vle fè a. Ok. Piske mwen, antanke otè entelektyèl de mouvman sa, m konn kote m soti avè l. M wè sa nèg yo fè avè l la. Nèg yo gagote l e se malere, nou rate yon lòt okazyon ankò. Petèt ke nou pral kreye yon lòt. Paske m toujou la pou fè l. Menm jan nou te rate Petro Caribe, se menm jan nou rate kanal la tou. E se menm jan tou nou gen lòt bagay, si nou pa pran prekosyon avèk gagotè sa yo, de nèg ki toujou la pou vini au secours de la victoire. Ou fin goumen, ou goumen, ou goumen, epi kan lè a rive pou fè viktwa, pou yon nèg pase li pou li di, ou pa ladan, se pa ou ki te goumen. Lè w wè ekip vle genyen, m ap di w sa, ou pa ta ka gen Ajantin k ap jwe pou chwazi met Messi deyò. San ke l pa choke menm. Oh, se grenn, tande, se grenn moun ki fè gòl pi fasil. Depi yon ekip, se pou wè met Messi deyò, se ke ekip la pa gen entansyon genyen. Sa pa enterese l pou l genyen. E l mete l deyò pou kisa ou konnen? Pou l pa pran balon dò. Ou konprann? Donk, kòm li pa vle l pran balon dò, l prefere pa fè gòl. Sa Ayisyen an ye. Yo gagote mouvman kanal la. Donk kounye a pou rapatriye mouvman sa, pou ta ka fè yon bagay a mouvman sa, se pou trè entelijan, se fè silans, repliye. Kite yo fè tout sa y ap fè. Donk se egzakteman sa w fè? M oblije. Paske mwen, jan m wè Ayiti a, m pa wè nèg yo wè l konsa. E m ap fè l. Je vous le jure ke m ap fè Ayiti. M pa chonje m tout sa. W ap fè Ayiti? M ap fè Ayiti. Jodi a se madi 27 out 2024. Listwa make sa wi. Gade, depi m piti, m pa gen dwa twoke yo menm si y ap ban m dyaman. Ayiti cheri, menm fraz la. Ayiti k nan kè m, Ayiti k nan tèt mwen an, m ap fè l. Men m ap kite nèg yo fè gagotaj a yo, kite yo fè sa y ap fè a toujou. Kite yo. Men pandan ou kite nèg yo ap gagote konsa, èske bagay la pa pral de mal an pi? Li pral de mal. Èske ou menm ou gentan gen yon... M gon Ayiti nan tèt mwen. Ok. M gon kantite Ayisyen ki wè m. Ok. Sa m si, paske yo kontakte m. Yo lese m konnen ke yo wè m. Donk, m ap kontinye travay. Paske yo tout tou nan kwen pa yo y ap fè yon bagay. Yon jou, w ap tande souflèt la fè plit. Epi Ayisyen sa yo, n ap pran kontwòl Ayiti. E apati de la, n ap fè peyi a. Men pou kounye a la, kite konpa mache. Paske. Kòman w panse nou pral pran kontwòl peyi a nan men Core Group, kominote entènasyonal la? Gade, a malen, malen edmi. Le silence, menm nan mizik, se yon gwo nòt wi. Pou ke de nòt ka eksprime yo byen, se yon silans wi ki nan mitan. Donk gon lè menm pou fè silans. Il est des moments où le silence est d'or. Donk kite nèg avanse, men ou wè lè yon nèg gen gid espirityèl, pa egzanp, pou m kominike a Jean Jacques Dessalines, se pa Washington pou m ale. Pou nèg yo kominike a chèf yo, y al Washington. Donk m konn adrès yo, men yo pa konn adrès mwen. E poutan mwen ak Jean Jacques Dessalines n ap pale tout tan. Yo pa konn adrès li. Avèk Kapwa Lamò nou pale tout tan, men yo pa konn adrès li. E se nèg sa yo mwen menm mwen pran lòd nan men yo. Toutotan yo poko di m avanse, m p ap avanse. W ap tann. Toutotan ou wè yo poko di m avanse, m p ap avanse. Men paske depi yo di m avanse a tou, tout nèg pèdi. Èske pou nouvèl Ayiti sa a ou menm ou wè oubyen ki nan tèt ou a, èske sa pa oblije ou gen yon pozisyon nan peyi a? Pa egzanp, swa prezidan ou ankò. Non, non, pa fòseman. Tu vois, le missionnaire n'est pas maître de la vision. Et il y a cette différence entre le missionnaire et le visionnaire. Dèyè sa w ap gade a gon bagay ki kache. Exactement. Donk nèg ou wè k an misyon an, li gon vizyonè. Et la vision, le détenteur de cette vision, le plus souvent, se yon nèg envizib. Se dans l'univers ke l kache avèk yon plan inivèsèl, yon bagay ki gen rapò avèk limanite. Donk, tout moun ki panse fè peyi, gon jan pou ye. Men lè w ap fè yon ti kòb, ou bezwen ti djòb, gon jan w mèt ye. M konprann sa byen. Enben, senatè, nou pa ka kenbe w twòp non, nou di w mèsi. Ou konnen, se yon plezi pou m toujou avè nou. Menm si w bare m bare, ou konnen, gon bann nèg, gon bann nèg ki di, o, sa Jacques Sauveur Jean gen lèd konsa? M di, o, o, enben m nan mennaj a misye. Nèg ka fè sa paske yo toujou pa konprann lè nou pran m nenpòt ki jan. Gen moman, gen moman se jaden. Se toujou sou travay mwen ye. Bon, egzakteman, se nan travay ou nou Se nan travay mwen ye, bagay si w debake sou mwen, m pa ka pa reponn ou, men gon nèg ki pral di, e misye lèd. M di, o, misye se dèyè mennaj li ye. Antouka, senatè, mèsi, one love. Ok, man. Yes.